Papa pitit ou a te gen yon vye machin, pandan l t ap pati a, l te vann li. Se yon machin papa pitit ou a te gen la a. Ou pè l te vin ofri m li lè l t ap pati a, m pa t pran l? Atò pou yon moun gen yon machin anndan l plen marengwen. On lè m pral Okay, e kounye a, li kontre m nan wout, li ban m woulib pou l lage m Pòtoprens. Tèlman gen marengwen anndan machin sa a, se lè m rive Monwi m achte yon plak atòks m limen anndan l. M pa di pa m nan byen non. Ou fè klozòp pandan. Ale non. Men, Mèt Sime, se pwofesè w ye. Bagay sa yo, yo pa pou ou. Pastè, kisa w di la? Sa m di a wi. Ou te ka pale an gran pastè konsa. Véhicule, se lè a. Ann ale. Di l nan dènyè a. Hein, Mika, tu devrais appeler la police. Mais Banane, j'ai appelé la police, mais elle ne, aïe. Elle n'est pas. Elle n'est pas Elle n'est pas venue. Venue. Allez, Banane. Ok. Action. Mika, là, tu devrais appeler la police. J'ai appelé la police, Banane, mais elle n'est pas venue. Elle n'est pas venue. Elle n'est pas venue me secourir par faute de carburant. Mais elle n'est pas. Mais elle n'est pas. Mais elle n'est pas Mais elle n'est pas venue me secourir. Ou kab respire me secourir par faute de carburant. Pour l'heure. Ou pa bezwen di véhicule. Ok, par faute de carburant. Action! Hein, Mika, là, tu devrais appeler la police. Mais Banane, j'ai appelé la police, mais elle n'est, aïe. Ann ale, ann ale, Banane. Mais elle n'est, mais. Mais Mika, tu devrais appeler la police. Ok. Ann ale, action. Eh, mais Mika, là, tu devrais appeler la police. Mais Banane, j'ai appelé la police, mais Pa koupe non. Zèl la k ban m pwoblèm. Mais elle n'est pas venue. Zèl la k ban m pwoblèm. Mais elle n'est pas venue. Mais elle n'est pas venue. Mais elle n'est pas venue. Ok. Mais elle n'est pas venue. Zèl la k ban m pwoblèm. Ok. Mais elle n'est pas venue me secourir. Mika, tu devrais appeler la police. Mais Banane, j'ai appelé la police, mais elle n'est pas venue pour me secourir. Par faute de carburant pour leur véhicule. Par faute de carburant pour les véhicules. Kòmandan Grandon, nèg yo rele Banann nan. Misye renmen avèk sè m. Li deside ale youk nan dezè Sahara avèk li. L ap planifye maryaj pou yo antre ann Afrik, al nan dezè Sahara. Ale ann Afrik la avan. Ok, wi. Travèse le dezè. Non, pa. Renmen avèk sè m nan. Ti lepè aksyon. San otorizasyon, li vle marye avè l pou l al ann Afrik. Pase nan dezè Sahara, kote ki gen gwo lyon. Mèsi. Aksyon. Kòmandan Grandon, nèg yo rele Banann nan. Misye renmen avèk sè mwen. Misye deside ale jis ann Afrik avè l. Nan. Se li menm, se Anita wi ki te pouse Steve fè sa en. Men, kisa Anita vin fè nan dosye sa la? Se Anita wi ki te pouche. Ou se dechouke fè bagay sa. Al met sa, al met sa. Pa sa, pa konbyen script ap vin manyen fèy la. Lè jwè pa fon gòl, yo toujou ap manyen lasèt. Ay, mwen di wi. Wi, wi. Se Anita wi ki te pouse Dechouke fè. Gad banann k ap fè si. Ba l manje Louki. Ann ale. Mete lèt nan bouch epi aksyon. Vrèman, mesye Banann, se bon pou rekonèt zòkòt ou, Mika. She is beautiful. An fransè, elle est belle. Ah oui. Merci, Christopher, le parrain de monsieur Banane. E felisitasyon, Jo, kisa m di Jòj? E felisitasyon, mesye Banann, ou fè bon chwa. Mèsi mingi, mon parrain Christopher. Là, je te remercie. An anglè, thank you. Oh yeah, dakò. E planifye dat fiyansay la, apre, e di mwen sa. Sorry. Se jwenn sot di nou. Dakò, epi se sot. Sorry. Ok, stand by. Kite son w le. Action. Dakò, epi se sot jan mwen di nou a, planifye dat fiyanse a e di mwen sa. Dapre sa, nan yon ti kras tan, n ap planifye dat maryaj la. Dakò, mon parrain. Merci beaucoup, mon parrain Christopher. Ok. Action. Sœur Célimène, je suis là. La servante du Seigneur. Koupe non. Mete l nan making of. Yèl pa koupe non. Non, pa koupe. Tu es la servante du Seigneur. Se pa sa m ta di nou. Tande, kite imaj sa. Se pa sa. Gade, bagay sa, kòman w rele li? Lè Making of. Making of. Fò lage yo, wi. Wi, m lage yo. Action, Steve. Sœur Célimène, je suis le serviteur du Dieu vivant. M pa kwè w ka panse ke se manti m ap ba ou. Èske w te pran m? Èske w. Son. Hey Casablanca, action. Hey Casablanca, pa frenk rele m. Mika ta di de te remèt ton t-shirt pou ne pwen. De remettre. Ah, ok, Action. De remettre. Action. On t'a dit de remettre t-shirt. Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Pa bay tèt ou pwoblèm tande Moseline. Erezman w gen Jezi nan lavi w. Kòman nou ye? Moseline, sè Celimène, nou sot legliz. Sa w te gen? Oh! Wi Sime! Jusqu'à présent, tu n'as pas les nouvelles de Solena? Des nouvelles de Solena? Mais en quoi est-ce que cela me regarde? Moseline, mais qu'est-ce que je t'avais dit? Ne t'avais-je pas dit que... Ouy! Ne t'avais-je pas dit que... Ne t'avais-je pas dit que je ne considère plus Solena comme ma fille? Ok, ann ale. Sa ka al sou YouTube. Action! Des nouvelles de Solena? Mais en quoi est-ce que cela me regarde? Moseline, qu'est-ce que je t'avais dit? Ne t'avais-je pas dit que je ne considère plus Solena comme ma fille? Et pourquoi toi tu m'embêtes ainsi?